Medam, mesye, bonswa, oubyen bonjou, selon a ki lè w ap gade nou la. Si w ap swiv nou sou Ti Koze sou Parizyen, mèsi. E si w ap swiv nou sou Nicolas Anglade Glad Promo TV, mèsi bokou pou atansyon w. Jodi a, mwen vin lakay nou, se pou m pale nou enpe de madam sa a, èt ki chè sa a, ki ale kite m avèk yon gran tristès nan kè m, ki se Sofani Nicolas, e ki enpòtan pou mwen anpil, anpil, anpil. Nan pasaj ke m te konnen, wen pasaj Sofani Nicolas, mwen te konnen l kòm yon moun respektyez, yon moun tout moun, yon moun ki pa janm nan lèlmi a moun, yon moun e kote l pase Santo, Fò Parizyen, kote l pase, se yon moun ki respekte moun. E gen anpil moun konn rele l Sofa, sitou moun Koten, lakay kote l soti, kote l fè kay. Mwen pou mwen menm m ap pale w enpe de manman cheri sa a ke m pèdi a. Ki se m pèdi l dimanch 15 fevriye 2026. Pou m pale w enpe de manman m. Manman m Sofani Nicolas, e m se dènye pitit li, e se li menm ki leve m, se li menm depi lè m piti k ap ede m. Pa di pa gen lòt moun non, men l se youn nan poto mitan lavi m. Li fè anpil sakrifis pou mwen. L al lave kay moun. Li toujou di se mwen menm ki tèt sèkèy li. E l fè prèv sa. Mwen sonje lè m te ansent madanm mwen, ki se Kefna Michel, li pa t, lè m te di l sa, paske an reyalite, lè w se jèn, ou avèk yon moun, fò w mete paran w okouran, afin ke demen, si Dye vle, pou ka a, si ka a vin pi grav, pou ka, m te ka toujou jwenn yon mwayen pou defann tèt ou. Lè m fin ansent madanm mwen, m di manman, a, Men avan tou, lè m te ansent madanm mwen, moman sante te gen pwoblèm. M di manman, a, Kefna ansent wi. Di o o. Pa gen pwoblèm cheri. M fè tout sakrifis, travay di. Malgre Ana gwo, li toujou ap teni kont, li di li p ap kite feblès. Tankou lè m pa gen travay, li p ap kite feblès, sa vle di pou fi a soufri. Manman m konn anba la, li pa ka viv yon segond san mwen. Li pa ka viv yon moman san mwen. E manman m mouri, se akoz li te vin lakay mwen tou. M ap raple nou. Lanmou l gen pou mwen. Malgre l te malad, se mwen menm ki te konn met manje nan bouch li, se mwen menm sèlman ki te ka ba l manje. M ap pale nou enpe de moun Facebook, YouTube, TikTok, de enpòtans manman sa a te gen pou mwen. Yon manman ki chè pou mwen. Yon manman, dènye fwa, dènye aksyon manman m fè pou mwen, manman m malad nan mèkredi ki te 3 oubyen 4. Nan lendi, te fè frèt nan Fonparizyen, manman m, l ap rele m nan telefòn, kilè m ap vini, kilè m ap vini? Lè m vini, manman m chofe dlo pou mwen. Li di pitit mwen, men dlo m chofe pou ou. Chak lè m ap sot travay, e m sot travay nan ta, li toujou ap gade kote m ap soti. Lè m nan travay, chak granm maten, fè l voye 2 milyon mesaj pou mwen. Di kòman w pase nwit la pitit gason m. Sa vle di nan yon sans, sa se yon, m te ka di yon poto mitan m pèdi. Yon moun ki te chè avè m pèdi. Yon moun ki te sansib pou mwen. Yon moun ki pa t ka viv san mwen. Li te mèt fè yon mwa Santo. Li te mèt, ok, li vini kote m, Li pa menm ka fè 15 jou pou l pa di l, a, m ap vini kanmenm. Li pito pa manje pou l sanble bagay pou l vini di, a, cheri, m konnen travay la e chak mwa l peye. Fè m konble w. Li kouri vini. Sa vle di se yon èt konsa m pèdi. E m ap di e lanati mèsi, paske l pran Dye bay, li pran, ke non l beni. E m ap di moun Facebook mèsi, moun TikTok, moun e tout rezo a mèsi. Mèsi a Yvel, mèsi avèk Mad Promo, mèsi avèk tout moun, mèsi pastè legliz Bò Toma, kote m mache. Pou love nou bon mwen. Gen plis m ta di wi, kòm se nan yon videyo, pwochènman ma soti yon dezyèm epizòd pou m esplike w enpe de manman. Mèsi bokou.